Wanament sal. E Wanament sal, e se yon komin ki rantre lajan, gon dwàn ki non sèlman atravè Codevi e machandiz ap pase, e ki rantre kòb, answit e dwàn nan la a, si n ap gade konbyen trelè, kontenè k ap pase la chak jou antre sòti, sètadi se yon gwo resous pou peyi a, men malerezman li trete an paran pòv, e li te toujou konn trete an paran pòv, jiska prezan, gouvènman sa yo toujou trete Wanament menm jan, malgre nou konnen ke genyen pitit Nòdès ki anndan ACP a, ki ta dwe di yon mo pou Wanament. E toujou menm pwoblèm nan, kesyon elektrisite, kesyon fatra, kesyon grangou, chomaj, e menm pwoblèm yo ki toujou ap repete. Aprè konsta yo, sa w pwopoze? Bon, nòmalman kòm sitwayen, kòm ansyen senatè, mwen m panse ke pwoblèm nan p ap poze pou Wanament sèlman, se de manyè global. Imedyatman gon pwoblèm ki poze anndan peyi a, li gen enpak sou Wanament. Sètadi Wanament pa yon repiblik apa, sètadi se zafè se moun k ap dirije peyi a, le gouvèneman se yo k ap dirije. E nou menm se pwoblèm ensekirite a pou nou rezoud. Men m pa wè yo gen kapasite pou rezoud li, pwoblèm ensekirite a. Answit pwoblèm eleksyon pou fèt anndan peyi a, se de pwoblèm sa yo. Nou pa mande anyen. Rezoud pwoblèm ensekirite a, answit rezoud pwoblèm elektoral la, sètadi fè eleksyon anndan peyi a. Pou eleksyon fèt, fòk gen de trè bòn kondisyon. Fòk kondisyon sekiritè yo respekte. Sètadi fòk gen refòm konstitisyonèl ki fèt. Fòk genyen sekirite. Se pa sekirite, pa paske nou nan komin Wanament oswa nan le département du Nord-Est, nou gen sekirite pou nou di peyi a gen sekirite. Non, pa bliye ke Pòtoprens se kapital la, pwa ekonomik peyi a, administrasyon peyi a, li poze, li rete Pòtoprens. Imedyatman Pòtoprens malad, l ap genyen enpak sou tout rès peyi a. Ronald Larèche, ansyen polisye, ansyen prezidan Sena de la Repiblik, peyi a gen yon pwoblèm l ap fè fas a li ki se ensekirite. Yon nouvo gouvèneman enstale, sa gen plizyè ane. Nou pale avèk premye minis lan, fò m di w sa. Nou pale avè l 2 fwa e nou di gwo pwoblèm ki anndan peyi a se pwoblèm sekirite a. E men fò n admèt e lapolis pa ka rezoud pwoblèm ensekirite sa. E sa k fè lapolis pa ka rezoud li? Depi w nan yon pwoblèm kote ke bandi ap fè konkèt de tèritwa, se travay lame. Lapolis la pou sèvi e pwoteje, lame la pou konkeri e kontwole. Sètadi, si w vle rekonkeri lèspas ke bandi yo pran, se travay lame. Lame gen misyon li, lapolis gen misyon li, misyon yo pa menm. Si lame la pou konkeri e kontwole, kounye a la se lame pou ki kapab an branl pou kapab rekonkeri l'ensemble des espaces ki pèdi. Ò, nou gon lapolis ki la pou sèvi e pwoteje, ki la pou, ki se oksilyè de la jistis. Jodi a la, nou pa kapab, se vre gen des unités spécialisées, nou pa ka bay lapolis sa misyon pou al batay avèk gang. Se sa fè polisye yo toujou viktim. Malgre gen des unités spécialisées ki gen des fòmasyon adekwat ki te kapab goumen avèk bandi yo, men kòman w ap al fè kenbe tèritwa ke w rekonkeri yo? Lame, lè lame nan misyon e ou voye l al pran Vilaj de Dye, tout ou poko pote tèt chèf gang lan, yo poko ka rantre nan baz. Jodi an la polisye an li menm li gen 12 è de tan de travay, li pa kazène. Li al nan komisarya l al travay, li gen 6 è de tan ou 12 è de tan pou l travay. Li fin fè 12 è de tan travay li, li rantre lakay li paske se yon polis sivil ke nou gen. E lame li menm la, kounye a la li menm li kazène. Si se lame an kondisyon de, si se 3 mwa, 6 mwa y ap fè rete nan kazèn yo, bote, kaske, ame, yo ba yo de veyikil blende, yo ba yo de cha daso, la yo kapab rete, rantre des unités des infanteries ap pral mennen yon konba nan yon zòn byen detèmine, toutotan ke yo poko bay rezilta a misyon ke yo ba yo a, yo pap ka retounen nan baz. Jodi a lapolis pa kapab. Misyon Kenya a pa kapab paske se de polisye. Fòk yo fè yon jimelaj ant lame, fòk gen de militè nan misyon entènasyonal. Si yo pa kapab ap mete militè ladan, si yo pa kapab mete ba yo materyèl, lè m di materyèl, se pa ba yo sèlman fizi daso, sa pa sifi paske bandi yo gen yo tou. Paske fòk ou batay avèk bandi yo, fòk ou siperyè nimerikman. An tèm dameman, fòk ou pli ekipe pase yo. Jodi a la, tout moun ap poze kesyon. Premyèman, èske bandi yo pa pli ekipe ke lapolis? Èske sèvis de ransèyman yo pa rapò a lajan ke yo genyen nan men yo? Paske nèg yo kase depi se bank ki anba lavil, depi Pòtoprens rive jiska Barèk, Kwadèboukè, depi se bank nou konnen ki genyen, yo kase yo e y ap kidnape moun. Yo fè pòs de peyaj. Bandi yo gen lajan. Yo gen yon sèvis de ransèyman trè aktif. Sètadi yo gen dè enfòmasyon. Yo menm arive penetre anndan enstitisyon polisyè la pou yo fè polisye sèvi kòm enfòmatè pou yo. Sètadi kounye a lapolis gen travay pou fè. Si nou nan sitiyasyon parèy, fòk ou kounye a la lapolis chanje de estrateji. Èske kounye a la se lame y ap mete pou fè travay la? Si kominote entènasyonal la vle ede nou, se pa sa yo ta kab ban nou. Gouvèneman an plenyen tou de konpòteman. E de konpòteman kominote. Non, kominote entènasyonal. Kominote entènasyonal konplis nan sa nou ye jodi a. Si yo te vle ede nou, e pa tip de materyèl sa yo ke yo t ap ban nou. Yo t ap ban nou de cha blende, yo t ap ban nou de blende a chèn. Kote bandi an rantre anndan kay, cha blende a t ap rantre, kraze kay la avèk tout bandi a. Yo t ap ban nou de cha ki gen obi ladan ki t ap kraze. Lè nèg la kache anndan kay, li kraze, l ap tire. Lè sa, lapolis t ap kraze kay la avèk tout bandi a. Men sa m wè la a, se nan tenten kominote entènasyonal ap pase. Kòm ki pozisyon pa w oubyen lèkti pa w sou desizyon gouvènman ayisyen an pran pou pa l patisipe nan seremoni dezyèm manda envestiti prezidan dominiken an? Mwen panse Abinader te byen jwe, li te itilize kanal la pou l te kapab prezidan. Sètadi Repiblik Dominikèn depi w gen konpòteman kont Ayisyen e ou pran wos politik. E li itilize, li agrese nou, epi li menm, l ap montre ke li menm li gen yon santiman nasyonalis lakay li, epi li vin li reeli kòm prezidan. Jodi a la, pou li fin prezidan, pou li pase nou nan tenten plis toujou, pandan ke li menm li di li koupe relasyon, e pa li pa koupe relasyon diplomatik non, li entèdi e nan espas ayeryen Repiblik Dominikèn pou avyon ayisyen pa vole. Jodi a la, l ap envite otorite. Mwen panse se yon repons diplomatik. Jodi a fòk yo redefini kad relasyon ant la Repiblik Dominikèn e la Repiblik Dayiti. Sètadi la Repiblik Dominikèn fè twòp, twòp, twòp. Li ensilte nou twòp. Li ensilte nou twòp, fòk nou redefini kad relasyon ke nou gen ansanm. Mwen panse se kòrèk, se kòrèk, tout moun aplodi sa. E gen dòt repons pou nou bay la Repiblik Dominikèn. Paske nou pap ka, se vre nou konnen pa rapò a kesyon mache binasyonal la, e fòk li redefini tou, paske se yon mache, se yo menm ki prensipal benefisyè de mache a. Nou pa pral di ke nou pa vle mache a, se yon fwontyè nou genyen, men fò m vann ou, fò w vann mwen. Fòk kesyon an ekilibre. Fòk gen ekilib nan kesyon mache binasyonal. Relasyon komèsyal yo sitou. Ya, relasyon komèsyal yo fòk yo redefini e fòk yo ekilibre. Sètadi, pa sèl la Repiblik Dominikèn ki gen tout tchanpan lakay li l ap vann nou, l ap vann nou, epi bon bagay yo kite l. Fòk ke gon bagay plizoumwen ekilibre ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Jan bagay la ye la, se yon mesaj kòrèk ke chanselri ayisyèn nan bay la Repiblik Dominikèn. Mèsi, senatè.